Ayiti pa janm chache konnen ki laj yon fi genyen, sa va ba w gwo pwoblèm o, jiskaske n a vin ènmi. Pa janm chache konnen ki laj yon fi genyen, sa va ba w gwo pwoblèm o, jiskaske n a vin ènmi. Menm si pye l gen ti tou, chaje tak te kodenn, toujou fè l kwè l gen 16 an. L a va konsidere w. Li chans pa li, li jwenn gason, l a va mete li sou de pye militè, woy, woy. Si chans pa li, li jwenn gason, l a va mete li sou de pye militè, li karese li. Chak jou m leve pou m manje sou may, may, may. M pap travay, m pa gen nan men m sou may, may, may. Chak sware pou mwen dòmi sou may, may, may. Pòtoprens pou byen viv fò w gen may, may, may. M toujou pou kò m, pèsòn pa sou bò m. Pa panse mwen fou, si w wè m ap pale pou kò m. Depi w pa gen nan men w, pa gen moun k ap jure. Gade yon mandaren! Ouh, gade yon solèy, woy. M ta pwopoze la, bon pwopoze. Solèy la cho, m met la li. Ay. Manje mandaren! Ouh. Gade yon pwoblèm. Ay. Manje mandarin! Oh, sa gen frè? N anfòm wi. Poze? Wi, poze, poze. Telefòn sa m bezwen rantre la, pa m voye pou mwen 3 jou gen la wi. 3 jou? Wi. Ki bò l soti? Etazini. Etazini? Ah, espere m yon ti moman. Espere m yon ti moman. Alo? Ah, ok. Non, non, m ap ba w sèvis, ou pa bezwen pale non, paske m gon kòmand m fè, ou konprann, m gon pyès m voye chache, m panse nan jou la l ap vini epi m ap ba w sèvis. Ah monchè, non, ou pa bezwen tout bagay sa, ou pa bezwen fatige w, ou pa bezwen fatige w, e m ap rele w epi m ap di w, e nan semèn k ap vini an, epi m panse tout bagay ap ok. Ah ok, m gon moun ki vin kote m la, m ap fin pale avè l, lè nou fini n ap pale plis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Alèz, alèz. Ah ok. Sa vle di ke 3 jou? Wi. Oh, ban m gade yon bagay pou m wè. Hen! Telefòn sa, pa gen pyès li isi non, kòmand pyès li pou m ta fè pou ou, bon. M pa konnen, mwen m pa gen kòb nan men m, fò ta kite kòb jis pou m ta fè kòmand pyès la pou ou. Konbyen kòb pou m kite la? Ah! Bon. E, amwen ke fò m ta rele mande konbyen pyès la vann, men w ap kite yon avalwa. Yon avalwa? Ya, w ap kite yon avalwa epi m ap rele fè kòmand pyès la pou ou epi pou m ka, pou m ka alèz. Ya. Gwo telefòn ou ye la? Ah, monchè. iPhone. Bon fon. Bon, sa pa gen pwoblèm non, mwen bòs kase kou ye, pa gen pwoblèm. Non, pa gen sa, sa e, sa son nonm te la ansyen. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Anben ok. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Ya. Sa, son gwo telefòn. Oh! Mòd avyon wi. Hii! Bon, kòm m di misye pyès la e kòmand pyès m ap fè, jan m te bezwen telefòn pou m brase. Telefòn mwen an te twò ban m pwoblèm, sa a, m ap tou jere. Chak li vini, m ap ba l yon pawòl. Oh, sa gen la? Ah, ok. Bon, sa, yon telefòn li ba w ranje la, bon, li di w pa ba l bon sèvis. M pa konn sa k genyen. Bon, e, telefòn li an, bon. Se yon pyès m voye chache, m poko janm ka jwenn pyès la. Se sa k fè m poko janm ka ba l telefòn. Asina ye akadi anani ado. Biɗa fen sama téléphone laa fi 3 jours, téléphone bi am problème, nangu ma ko jox. Mu jox sama téléphone la léegi. Sa vle di li ba w telefòn nan pou ranje, ou pa janm ranje telefòn, e telefòn li l vin chache, li bezwen telefòn li. Men pyès la poko vini, bon m gentan voye dèyè pyès la. Si m ba l telefòn nan epi pyès la vin vini. Telefòn nan, li di l ba w telefòn nan, telefòn nan, li pa yon gwo pwoblèm, li gentan peye w deja, fòk ou ba l telefòn nan, paske telefòn nan l bezwen. Enben m bezwen telefòn nan, bon li pa ranje, e kòb la gentan, m gentan voye dèyè pyès la avè l, kòman m pral fè sa? Non, se telefòn li l bezwen, li pa gen pwoblèm, paske ou konnen nèg sa yo papa, yo pa jwe, afriken yo, yo pa jwe, mwen menm, si w ka ba nèg la telefòn li, ou ranje l, ba l telefòn li, paske depi sou non sa m wè la, patnè pa m, m pa ka fè anyen. Èske l ap pran menm jan l te ban mwen nan? Li di non, fòk ou ba l telefòn li, man. Enben, e demen apremidi l a vin chache l. Nètil! Oh, patwon, e bale m ap bale wi. Genlè ou fò pase bra linèt nan zòrèy ou wi. Ebyen bon, e bale m ap bale patwon, travay m ap travay, ou pa wè m chita. Depi m pase nou al labank lan, epi kou m mete deyò la m ap konnen. Ebyen nou pa te ka al labank lan nou kite la sal non. Ebyen sa la. Ebyen sa pou di, nou pa ka ap tire kou sou mwen patwon, travay m ap travay. Epi pa pouse vwa sou mwen. Dakò patwon. Ou konnen sa ka retire lajan an? Paske ou pa konnen jan bagay yo ye la a, si bagay yo ap boule, ou pa konnen si. Pou peye m lan, patwon. Ou konn bò isi a. Ale. Ou pa konnen bagay ap boule, si yo boule tout lajan anndan an, l ap pran tout lajan anndan an. Non, menm ke l boule, lajan an p ap boule non, patwon. Oh Bondye, gade koulè peyi Dayiti. Oh, wa syèl la nan peyi. Oh Bondye, wa syèl la nan peyi. Pwovèb la di se chen k konn manje chen. Ebyen kounya m wè moun ap manje moun. Lavi ti nèg kounya pa epanye. Akoz de lòt mwen konnen k bezwen pouvwa. Nou mechan, mesye n mechan. Shit! Poko fè tchwè depi maten non la. Ti machann mandarin, sa k pase la? Mwen byen wi. Kòman ti mandarin sa yo? W ap boude reyèch wi. Boude reyèch la. Ya pa m gen anyen ladann non, m kòmanse distrè m nan. Konsa menm? Ah, w ap fè la? Moun vin achte nan men w ap fè, w ap di konsa men sa k pase. Tann! Oh, lè m fin manje, m ap peye w machann, sa k pase? Li bon anpil wi machann. Men konsa ki nanm bon wi. Ah, ap distrè m ladan yo la wi. M ka pran yon 4 5 la menm. Ou la pou 10. 3 pou 2 a soti? Ou ka bay 3 pou 1? Non, li pap bon mwen, paske mwen menm e 3 pou 1 m achte. Se yon reyayis m fè sou li. Manje mandarin! M ap bon kòb wi. Ebyen ou pa ka pa banm kòb paske ou kòmann ou tanmen manje. Fò banm kòb. A ki kaka sa w pale la machann? Talè m pa peye. Manje bagay w fè w ap fè vle m wi. Mwen menm se achte m achte m te peye wi. Ou peye tou di. Kòman blòdè gen kòb pou peye mandarin? Ebyen blòdè pap peye mandarin, blòdè pap manje mandarin tou. Ah ou kòmanse ap gade sanm nan machann w ap fè m pran kout pye la wi. Mesye kale m kò banm, kale m kò banm mesye ou fin manje bagay la epi tou ou menm w ap pale, w ap pale bagay. A ki tenten sa w pale avè m la? Bagay sa se yon dram wi. Anpil, anpil. Gade mwen gade kite l nan kay la la. Se pa sa m pa ta jwenn ou la k ap fè kout tansyon pa. Non patwon m pa fè tansyon non. E patwon depi lè madanm mwen mouri m tonbe kriz la. E kontwòl manje m pa wè ankò wi. Ou konn sa? Sa a se yon Men patwon ou wè kòman ou chèch kon bèy konsa. Men patwon manje m pa bre. Depi yo kou yo toujou konsa ayisyen. Wi manje m pa bre patwon. E sa wi. Dakò pa gen pwoblèm. Ou wè on fè nèg la wi. Èske ou wè jenerasyon sa yo, yo fini wi. Èske ou wè gwayi la sa la fè Patwon ann ale n al prete l sekou patwon paske. E ou wè jenòm. Sa k pase granmoun? Pèd ou pèdi la. Sa genyen? E pa manman w non. Patwon nèg sa yo, nèg sa yo danje nou prale m pa fè non. Ou konnen gen moun ki gen kòb nan peyi a, bagay sa blòdè pa gen kòb, blòdè manje zorèy, sa k pase? Sa k pase? Ah, bagay sa yo, bagay sa yo, fè grimas sa yo, fè grimas sa yo. Ah, mwen granmoun ankò, gade kòm granmoun, bagay sa yo. E konsa yo ye wi. Granmoun bagay sa yo. Yo granmoun pran swen de yo menm. Se pou ki, men, fè apèl la pou mwen. Alo. Wi, patwon, ki patwon ki bezwen? Mwen kite l. Li ki chan. Ale. Kòm w prale nan wout la, w a swiv mwen. Madanm, men madanm. M wè tout bagay. M wè tout bagay. Lavi a se sa l ye. Men, bèl timoun tankou w, ou kite nan lari sa yo, moun yo, avèk grangou sa k genyen la a, yo prèt pou yo manje w wi, Philippe. Ki metye w ye? E vann l ap vann, wi, patwon. E vann l ap vann, wi. Chili. Non, patwon, se grangou. Malgre m ede l ap ba nou mwen afè l non. Non, n ap achte. Jennonm, 50 sanm ta vòs wa? Pa enkyete w, wè. Wè mwen menm. A patwon m ye la. Yo pa konn achte sat nan makout non, ou moutre m kòb la, men m pa wè l. Se valiz la ou moutre m nan. Ki metye w? Sa se vrè, m ka ede w wi. M gen lòt bagay m fè. Patwon, sa vle di yon lòt sèvant ou bezwen sinon. Lòt sèvant, gade, se bèl moun li ye, se sitiyasyon an konsa, gade je l. Wi, fò n pran lòt, fò n pran bèl sèvant pou travay nan kay la. Non, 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 mwen, mal, depi lè m te di w konsa m pa gen, m ap fè yon bagay. Ti lajan sa yo, se yon bèl moun li ye. Èske w aksepte ale lakay avèk mwen epi. Patwon, si malèrèz sa k ap vann nan la ou pral fè a. W ap pale lè w pale. Ou pa ka pran moun ki pi mal pase m patwon. W ap pale lè w pale. Oh, achte m achte. M ap peye, m ap peye. Achte m achte. Ann ale. Mwen gen anpil mwayen an kach. Mwen gen anpil mwayen. Si yon lòt sèvant ou bezwen m dakò. Ou pako marye? Non m poko non. Ok Cheri, e jan m di nou la, nou prale, epi nou al pase yon transfòmasyon, gen anpil lajan pou n depanse. Lakay ou yo te tou? Non, ou konnen nan lakou la. Wi, patwon te bezwen lòt sèvant. Mèsi wi, mèsi wi madam. Epi, chofè m deja rive, m te rele l pou ti vakabon an la k t ap anmède m wi. Epi nou prale, mwen menm ki fò w te wè m ta ap kriye la, ou konnen senti a, fò fon di mache, fò te espò. Epi men m ap mennen w lakay nou, m pral pase nan shopping wi. Ou pral fè cheve w, w ap retire tout sa yo, rad sa yo, ou konprann, fè piyan an. Men m renmen rad yo anpil wi. Non, nou gen lòt bagay ki sipè. Sa yo pa nan mòd jodi a. Patwon kòb pa bliye kòb, pa bliye kòb man. Epi m ka kite w mal avè l. Epi fè ou ou pral avè yo, mwen jete sa yo. Jete yo. Sa yo, se pa vre. Si ti vòlè a pase la. Non, m ap manje yo, patwon. M ap manje yo, wi. Ou menm mwen sa. M ap manje yo, patwon. M ap manje yo, atandan, patwon. N ale, ay pa gen anyen lakay la. Chofè, kote w ye? Pran taksi wi. Non, m pa prale tou, patwon. Nou pa t ap kite m, patwon. Pa pouse m non. Bon, patwon, antre non. Antre. Talè, chofè. Di pa janm chache konnen ki laj yon fi genyen, sa va ba w gwo pwoblèm o.